Ba. Ba manmi, fè ba manmi. Ba manmi. Ba manmi. Ba manmi. Ah. Ba manmi. Ase wi, ase wi, ase wi. Oh, babe. Ou gentan leve? Bebe ka ban pwoblèm la, m ap fè ti jwe avè l. Wè jan l kontan, wè. Ou ba l tete? M te ba l tete talè a, wi. Men papi, fè bizou papi. Fè ba papi ba. Ah, gade bouch li. Chak fwa mwen mèsi pou bèl bebe sa ou ban mwen. Ah, bebe. Ou konnen Bondye ap toujou pwoteje nou, kenpòt sa k ta vin sou wout nou. Fòk nou gen fòs pou nou kapab kontinye, pou nou fè edikasyon pitit nou an, pou nou kite yon bon fiti pou li. E sa menm, papi. Yeah. Maten an, paske la, ou menm di byen. Ou te gentan fè manje maten an? Wi, m gentan ok, ok. E bebe a? M pral prepare l la, m pral fin ba l yon ti tete la, m prepare l la pou n ka benyen, pou n ka dodo. Ah, tata, papi pral travay wi, se wi. 7 è 45 li fè la. Ou konnen fò m gentan rive bonè paske Gwo valè moun nan lofisin sa mwen pa vle vin travay menm. Lè di yo mwen leve bonè pou m gentan wè tout sa k sou travay, tout sa k pa sou travay. Anben al degaje w bebe. Ale al bòte. Ah, m ap kite valiz mwen. Ah, ah, bon, al chache valiz la non. Se wi, papi prale travay. Lè papi ap vini, l ap pote lèt pou nou. Cheri. Fè bizou papi. Ba. Ebyen ok, bye bye bebe, bòn jounen. Ou menm cheri. Dakò. Ba. Li pral benyen la, tande, se wi. Mwen pral benyen se wi. Oh. M pa ba w tete kounya non, se ou fèk tete talè a. Shit mesye, zòn nan vin raz wi mesye, menm yon bras m pa ka fè ankò. Shit mesye. M genlè pap fè yon woul jodi a non, depi maten m pa fè e ap gad kaka mesye. Ebyen zòn nan gate oh. Ah, gade jan matant mwen an. Wi, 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 wi. Ah, ah, ou fè m pa gade fim nan menm bebe, tèlman mwen t ap jwe avè w. Oh shit, yo, sa k gen la? Yo banm sa menm. Yo banm sa menm, sa menm. Fucking ou banm ba la fè grimas. Grimas, depi maten m pa fè e ap kinzou ba la ba la ap ranse. Vagabon fè m ranse. Tout bwè sanl. Madanm mwen. Ah, bebe a Bondye. Ah, ah, madanm mwen fè pitit sa. Fè cho. Ey, fò di m yon jèn gason k kouche atè a la. Ban m avanse pou mwen. Oh, oh. Oh, mesye, mesye Dimon. Mesye Dimon. Hey, mesye Dimon. Hey, m ale. Oh, oh. Wi. Mezanmi. Sa gen, sa gen pitit, sa gen. Mezanmi madanm. Sa gen, sa gen. M pa ka poze sou tè, menm sot deyò a la m wè mouchon la kouche tou wouj. Mezanmi gad on aksyon, gad on aksyon. M sezi bagay sa. Cheri, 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 leve nou, cheri, leve nou. Sa pral fè pitit mwen yo. Cheri, leve, cheri, leve nou, cheri, leve nou. Kiyès ki fè sa, cheri? Pale, pale, bebe, pale. Kiyès ki fè sa, bebe? Mezanmi. Sa pral fè pitit mwen yo. Sa pral fè pitit mwen yo kounya. Cheri, pale avè m non. Pale avè m non, cheri, pale, gade sa. Cheri, cheri, non, non, pale, cheri, pale, pale. Pale pou sa pitit nou an, papi. Pale, papi, pale non pou sa pitit nou an, papi, pou sa pitit nou an. Ki jan, men ki bò yo pike l, wi, la yo pike l. Sa pral fè, sa pral fè. Cheri leve, cheri leve, leve bebe pale, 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 bebe, men, men pitit la wi, men pitit nou an wi papi, men pitit nou an ap gade w wi papi. Kijan pou timoun ap gade papa l kouche atè a konsa? Lè ta sa yon bon ti chapo l ye pitit. La cho. Men w ale kite. Enben sè m nan konsole w, Madou, konsole w, leve non manman. Leve non, m pa ka fè gwo efò avè w paske pitit la deja. M pa ka ale kite l. Leve, leve, m konnen manman, m konnen, leve. Leve Madou, leve. Pitit mwen, ou gentan leve w ap fè manje, te fè m di w m pa vle w fè travay, boubou. Non manmi, pa enkyete w. Ah cheri, sa nou m genyen bebe, m pa ka kite w ap fè tout gwo travay sa yo cheri. Mwen m pa gen de pitit, se mwen ki gen pou fè manje pou ou. Fò m ka fè manje pou ou. Pa fatige w chouchou. Manmi ap fè manje pou ou tande boubou. Non, valè mizè w pase avè m manmi. Se tou nòmal pou m fè manje pou ou. Fè manje pou manmi cheri. M chita la m pral gade yon ti televizyon tande boubou. Dakò, manmi renmen w anpil tande pitit mwen an. Wa wè demwazèl m genyen l fini menm jan a manman l. Ok manmi. Dakò cheri. Dat m pa gade feyton sa, pwoblèm jèn wi, ou konn gade li? Wi li bèl anpil manmi. Film sa vrèman bèl. Eh Liline. Manmi. Vini m pale w cheri, vini manman fon ti pale avè w. Etèn dife a, vini pou nou fon ti pale cheri. Ok manmi. Ou konnen nou toujou gen ti koze nou, e ou k zanmi m. Ok manmi m ap vini. Dakò bebe, m ap tann ou. Ou konn depi lè papa w fin mouri a, m te eksplike w kijan papa w mouri, l te kite w lè sa w te gen 2 mwa bebe. M pa janm fin bliye l. Men pitit mwen w konnen, tanzantan fò nou fè ti pale. M pa vle w tris non, manmi la pou ou. M pa vle mete sa nan tèt ou paske bagay la fin fèt, li fèt nèt. Anben w konnen pa manmi, ou konnen cheri jan nou t ap byen viv e se te li menm ki te zanmi m jiskaske m vin fò, m vin gen w kòm zanmi. M pa vle w kriye, fò ti apiye sou manmi cheri. Non manmi, men sa fè mal, ou pa ka wè jan w ap leve san papa, men kòman sa ap ye? Paske nan yon fwaye dwe gen papa men. Anben cheri sa pou nou fè, se konsa se pa fòt nou. Se leve n leve n jwenn sa, se travay l al travay epi yo vin rele m la, yo di, Enben cheri ou pa bezwen kriye, sa gentan fin pase, sa gen 14 ans de cela depi sa te fèt, kounye a lè w demwazèl, e pa pou sa manman w rele w la cheri, manman w gen yon ti nouvèl pou li ba ou. Ou konn depi lè w piti, m fè tout sa m kapab, m vann tout sa m jwenn nan lari a pou m ka ba ou mango a vini, kenèp la vini, zaboka a vini, m pa m pa pretansyez pou m vann yo, poutèt pou m ka leve w cheri. Kounye a w gen 14 an, se ou k zanmi m, si m ap fè yon bagay fò m ka di w li cheri. Ok, kisa ye la manmi, bon bagay. Ou p ap fache si m di w sa? Non, depi aprezan bon. Si w p ap fache fè ti ba m manmi. Wi manmi. Manmi gon ti mennaj. Mennaj manmi? Oh. Ou te di m ou p ap fache non? Non, m p ap fache men. Kounye a w konnen, ou te piti, m pa t vle pran nenpòt moun tankou pou vin vyole w anndan kay la, bagay sa yo, men kounye a w kòmanse jèn. Jan moun yo konn di pawòl la, ou ka travèse lari pou kont ou. E pa vre cheri? Ou pa janm mennen m al lekòl. E papa w p ap retounen ankò, m pa ka rete konsa, m jèn. Sa w panse? Bon ti mennaj, li gen pou l vini trè byento la, epi m ap fè w fè konesans avè l. Pa gen pwoblèm manmi, m pa gen bòpè, sa w panse? Mennen m al lekòl la manmi? Ou konnen ti zanmi nou ye. Enben, pa gen pwoblèm chouchou, al fin fè manje a epi aprè sa n a fin pale. Tande pitit mwen, manmi renmen w anpil. Mwa, babay bebe. M gen demwazèl wi. Mèsi Jezi. Bon, kounya la, m mete pitit mwen alèz. M ap tann misye vini pou m ka prezante l pitit mwen. Jezi, m fè chwa sou kont ou, m pa konnen kijan sa ap ye men m fè chwa. Alo. Wi Bertho, kote w ye? M ap tann ou, m te gentan pale ansanm avèk pitit mwen an, m di l m ap tann ou vini pou m prezante w li. Ou te vle m vin lakay ou an? Kòm m te tou prè a, ebyen m ap tou pase lakay ou an. Ebyen ok, vini non chouchou, ou mèt moute mach eskalye a m ap tann ou. Dakò, m ap fè sa kounya. Ah manmi, ou damou, m pa bezwen wè nèg sa non. Humm, m konnen w renmen bo gason, depi lè papi fin mouri a, se si w pa jwenn yon bo gason w pap avè l. W ap mande pitit fi m, e papa w te tèlman bo gason, ou wè m te moutre w foto l. E jèn jan, pitit, lè nèg sa yon kote, fanm agoch adwat, men l te respekte madanm li. Wi? Se ki? Oh, cheri, ou gentan vini? Wi. Oh, cheri, ou gentan rive? Hey! Kòman w ye? Mwen anfòm, wi, mwen. Ah, ou pran trè byen. Wi, dat m ap tann ou la, mèsi. Ou vrèman bèl isi. Mèsi, mèsi. Vin chita non. M fèk t ap pale a pitit fi m nan de ou la, wi. Ah, e vre? Oh, pitit fi m, kòman w ye, cheri? Oh, manmi, se li sa? Wi, se li sa, wi, pitit fi m. Vini non, vini non, vini m fè w fè konesans avè l. Wi, ale fini non cheri, m ap fè yon ti pale la avèk bèlfi m. N ap pale talè? Dakò pitit mwen, pitit mwen, m renmen konsa. Ah non, pitit. Se sèl byen an papa l te kite pou mwen. M reziyen m. Aprè sa, di m non cheri, kòman lari a ye la, chalè? Ou genlè pa bagay cheve a non, m pa konprann cheve a menm. Ah cheri, m kite cheve yo lèd nan moman la, paske m prèske pa gen tan tou, travay mwen prèske pa ban m tan. Ah ok. Men aprè sa, jodi a m jis kreye tan se pou ou menm, paske ou konnen fò m ba w tan tou. Ebyen sa, ou konnen, li vrèman bon. Pitit ou a vrèman saj wi. Ah e konsa wi, konsa papa l te ye tou wi. E tout tanperaman l nèt se pou papa l. Non. Kote w ale la li te grenn je nan tèt mwen. M renmen Ou konnen, yon sèl manman, yon sèl pitit. Aprè sa, m kontan wè w wi. Ah, bebe, ou konnen. M kontan wè w anpil wi, boo. Chak lè w di m w ap vin la, ou toujou travay, ou pa pran tan. Waw oh humm kòm li pa vle kitem soti li al chèche mennen ban mwen non sa pa ka pou manmi sa pou mwen. Cheri, sa w ap bwè la? Bon, m santi m on jan fatige. Wi, m wè vizaj ou make fatige wi. M pral achte, m pral ba w ti enèji pou deyò a la pou w ka bwè. Ebyen m ap kite w la wi. Ebyen dakò boo, pa gen pwoblèm. M ap distrè m nan ti televizyon an la. Ebyen pa gen pwoblèm boo. Dakò boo. Oh, m soti. Ok. Eskize wi mesye, m ap chanje fim nan wi. Ah, ou pa gen pwoblèm non, ou ka chanje l wi. Ah, ok. Dakò. Ou renmen fim sa? Paske fim sa pi bèl. Ah wi, ou mèt kite l wi, mèsi. Ok, mete w alèz paske m wè w jan mare. Ah non, wi. Ah dakò, m ap tann li, mèsi. Ok, m nan kizin nan la. Dakò cheri. Ooh cheri, lari sa tèlman fè cho. Sa fè m bwè tout ti tan sa yo, tèlman gwo chalè deyò a, men yon ti bagay m achte pou ou. Mèsi cheri. Ooh, aprè sa, m anfòm ou lakay ou, alèz kò w. Tèlman fè cho deyò sa, gon sèl chalè nan lari sa. Ooh, baby ou pa gen lè sou w la? Banm gade non. M gen lè wi. Oh oh li gentan prèske 2 zè wi. M ap al travay a 2 zè edmi wi. Woy enben 1 è 52 li ye bebe fò w ale. Oh cheri banm di w m pap ka rete non. E mèsi anpil. Enben dakò boubou. M te kontan wè w. Mèsi anpil pou vizit la. Dakò boubou. Liline m ale. Pridan nan lari a wi. Dakò. Enben ok dakò. Babay. Li trè janti m pa konn si l ap yon bon moun. Liline! Oh, m konnen l te la wi. Kote l fè la? Liline! Liline! Men mwen manmi. M ap vini tande cheri. M ap rive, m ap rive devan la kote yon moun la. Ah ok. Ou poko ap vini non? M pa konnen, m ap vini. Ah ok. Ok boubou. Dakò. Love you. Love you too mom. Wi. Se kiyès? Bonswa. Bonswa. Kòman w ye? Mwen anfòm wi. E kote manman w? Ah, m chita non, m chita. M pa kite w alèz. Ah, rele l pou mwen silvouplè. Rele l pou mwen non, silvouplè. Non, li pa la non, ou pa bezwen enkyete w. Ah, li pa la? Ah. Gade, li trè janti. Konsa ti cheve w te long. Ah wi, yo. Yo bèl wi. Ah wi, yo vann mwen. Ah non, ou konnen, nan m peye pou fè yo mwen. Ah, ok. So, ou mèt mete w alèz, sa w genyen, sa w pè? Non, m alèz wi. Ou pa bezwen pè pou sa. Non, m pa pè w, men m pa. Ou mèt alèz, mete w alèz. M ka fout chita sou? Wi, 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 m konnen w dakò. Mete w alèz. Ou lakay ou, manmi pa la. Sa w genyen? Pa gen lòt moun la? Non, non, pa gen lòt moun, baby. Mwen sèl mwen ki la. Mwen sèl mwen ki la. Si manman w ap parèt la. Non, non, li p ap vini. Li poko ap vini. Li poko ap vini. Men ban m di w, pran lòt. Manyen, manyen. Pran lòt chèz chita la. Non, non, manmi poko ap vini, sa w pè. Bon, kòm ou di m, ou fòse m, m dakò, men an palan de sa, ou pa mal non. Ou menm tou pa mal tou non. Sa pase, manman m konn fè chwa wi. Alèz, alèz kò w, paske manmi poko ap vini. Ok cheri, m mete w plis alèz.